Hey hey kote nou zanmim yo welcome sou chanel paw la Mercila's Creations kote moun kitom yo kote moun kap fè dayèt yo an nou vin ansanm nou pwal prepare yon zucchini ok legume zucchini bon bagay pou la sante pou kòw mes chéries la nou pran demi zucchini nou gen la 3 grenn tomat ke nou pwal ajoute nan zucchini an pou nou bal bèl koulè bèl koulè mes chéries la nou pwal ajoute 4 grenn kawòt pou nou chèche bèl koulè epi bon vegetable bon legume bon bagay mes chéries nou pwal kale zucchini nou wè li tankou yon papay la nou retire kè a sa se kè zucchini an wè sa se nannan ki andedan zucchini an mes chéries nou retire kè zucchini an nou pwal kale li pou nou kapab itilize chè zucchini an mes chéries pou nou kapab al mete l bouyi lè nap mete l bouyi sonje pou nou byen toufe l pou lè pa rantre ladan li ok la wè li fin kwit nou pwal rache kawòt la an peti de epi nap pile zucchini an a tout tomat la pou n pile l byen fen ok men ni nou wè li yon moman li kwit ok yon moman li kwit la mes chéries nou pwal sa se zucchini an ke nou fin pile la nou genyen yon kiyè poud seasoning ke nou prepare a mes chéries si w vle genyen l fè m konnen m ap fè w jwenn li si w vle konn kòman pou prepare l al sou Mercila's Creation men epis ayisyen an wi mes chéries men epis la men epis ayisyen nou an se Mercila's Creation ki prepare l ok si w vle konn kòman pou fè l al sou Mercila's Creation epi w ap aprann kòman pou prepare l mes chéries la nou genyen yon grenn zonyon yon gwo grenn zonyon ke nou rache an peti de la nou genyen e an demi piman dous jaune demi piman dous wouj men e magi kib magi ke nou prepare nan Mercila's Creations lan si w ta renmen konn kòman pou prepare l al sou Mercila's Creations ekri kib magi a nou pran nou ap itilize demi teaspoon mustard epi demi teaspoon mayonèz mes chéries. Nou itilize yon kiyè paprika epi yon kiyè all seasoning mes chéries. La nou itilize yon kiyè lwil doliv pou nou kapab mete tomat la pou nou chache bèl koulè a, pou nou kapab fri zonyon nou, pou nou chache bon gou zonyon an. Ok, n ap bezwen yon kiyè lwil doliv. Kounye la, nou mete, n ap chache, nou chache ti tomat ki nan zucchini an ki fin an bouyi a. Kounye a se tomat sa a nou mete, paske nou p ap itilize pat tomat, nou itilize tomat, e tomat la pou nou kapab chèche yon bèl koulè pou legim nou, mes chéries. So la, nou ap kwit tomat la pou l kapab rann ji li nan lwil la, mes chéries, se sa n ap chèche. So, n ap bat li, bat li, bat li, bwase l la, ok. Pa kite l pran yon ti souf pou l pa brile. Nou pa vle l brile. Nou vle yon bèl koulè, men pou l pa brile, ok, mes chéries. So, n ap kite l pou l rann ji a la. N ap kontinye bwase l, bwase l, bwase l, bwase l, bwase l, bwase l. Lè m di w bwase l, se pou w bwase l pou w kapab jwenn bèl koulè ki anndan tomat la ke n ap chache a. N ap bwase l jistan pou l tounen yon pat. Ou wè li? Li kòmanse kraze. Ok, lè l kraze, l ap vin tankou yon pat, mes chéries. Epi, se lè sa ou kapab jwenn bon ji w ap chèche a. Nou wè legim sa, li bon, li gen anpil fè. La, nou pral mete piman nou, ok? Demi piman jaune, demi piman wouj. Mes chéries, men magi nou, n ap mete l pou nou kraze li ladan li. On moman magi ap kraze paske depi l jwenn avèk chalè a, epi nan epis la, on moman l ap kraze, mes chéries. Legim sa, zucchini sa, li bon, li gen anpil fè ladan l, cheri m yo. Li gen anpil vitamin, nenpòt moun ka pran l, w ap fè dayèt, si w ap fè dayèt, se legim pou manje. Se pou manje e jan de legim sa yo ki gen anpil fè, ki gen anpil vitamin ladan l, ki pou kenbe sante w, ok? Nou pa ka ap fè dayèt pou se lòt manje ki pa gen anpil vitamin ke n ap manje, li pa bon pou sante w. Mes chéries, e m ap di w ke lè w ap kraze an piman e an magi a, se pou pran san w pou kraze li. La nou mete. yon ti kiyè soy sauce, ok, sauce de soja, nou mete li ladan li, n ap chèche yon bon gou. La nou vide gwo grenn zonyon nou an ke nou te rache an peti de a, nou vide l ladan li. Epi nou p ap vide tout zonyon an non, nou vide mwatye. N ap kite mwatye nan zonyon an, mes chéris, ki fin rache a pou dènyè minit. Paske n ap bezwen ti zonyon apre, apre, apre pou nou mete nan legim nan lè l fin kuit. Zonyon sa a, nou mete l paske nou bezwen ji zonyon an ki pou rann nan zoukini an, ok? Lè ji zonyon sa a fin kuit, lè zonyon sa a fin fonn nan zoukini an, bagay malè. Bagay serye, bagay malè, mes chéris. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. So, n ap kite zonyon an pou l byen, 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 byen rann ji li nan epis la, mes chéris. La, nou pral mete bonm nan. Nou pral mete epis ayisyen nou an. Si w bezwen konn kòman pou prepare epis ayisyen sa, al sou lyen Mercila's Creations lan, al aprann prepare ti epis ayisyen nou ansanm, mes chéris. Sa se Haitian seasoning pa m. Sa se bon bagay, mes chéris. Sa se Mercila's Creations. So, mes chéris, wè, ti epis sa, lè w foure l nan manje a, bagay serye. Nou pral avèk dry ingredient yo, yon kiyè paprika, yon kiyè all seasoning, epi yon kiyè epis ayisyen nou, an poud seasoning Mercila's Creations lan. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Nou vide demi kiyè moustad lan, epi demi kiyè mayonèz la, n ap bwase l, mes chéris. N ap bwase l, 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 mikse tout bagay ansanm, mes chéris. Bagay serye. Men ni, men bon bagay la, men bon bagay. Wè, kounye a l vin tankou pat. Mes chéris, wè legim sa a? Wè mwayen sa a, ou ka itilize l pou nenpòt legim w ap prepare si w pa mete vyann ladan l. Ou pa oblije si pou w ap fè yon legim fò l gen vyann non. E moun ki pa manje vyann yo? Sa se pou moun ki pa manje vyann yo. Ok? Nou pwal vide zoukini an ke n fin pile a kounya ladan epis la mes chéris. Ayayay! Nou vide l ladan ni mezanmi epi an nou bwase l non. N ap bwase l pou l mikse pou tout jwenn bagay nan men yo. Pou tout moun jwenn bagay nan men yo. An nou bwase l mes chéris pou tout melanje ansanm. Bon ti legim sa mes chéris. Menm ti bebe ou ka bay manje li. Mes chéris, nenpòt moun ka manje legim sa. Kèlkeswa ti pwoblèm ou genyen, manje legim sa mes chéris. Se bon bagay li ye. Ok? Moun dayèt nou yo, moun dayèt mwen yo, avè nou m ap panse la. M ap panse avèk nou. So, an nou prepare ti manje nou ansanm pou nou kapab kontwole dayèt nou, paske nou an gon grès k ap antre la, nou pa gen kontwòl grès la, nou pa gen kontwòl grès la mes chéris. So, an nou aranje kò nou, an nou pran fòm kò nou, ok? N ap pran fòm kò nou mes chéris. La, nou vide demi cup mayi an mes chéris. Sa se mayi ki nan kenn nan, ke m retire dlo a ladan li, epi kounye a m itilize sèlman mayi a mes chéris, ok? Men ni, men ni, men ni. Bon bagay mes chéris, bwase li, paske fò mayi a pran gou epis la tou, ok? An nou bwase l pou mayi a jwenn avèk gou epis la mes chéris. Bon bagay, ok? Bon bagay. Kounye a n ap vide kawòt la mes chéris. N ap vide kawòt la pou kawòt la pran gou epis la. Nou bezwen kawòt la pran gou epis la mes chéris. An nou vide kawòt la. Ok? Bon bagay mes chéris, bon bagay. Nou wè li? Nou wè li? Nou wè jan l gen bèl koulè? Bèl koulè. Hein? Bèl koulè, bon bagay. Mes chéris, n ap vide kawòt, n ap bwase. N ap vide kawòt, n ap bwase. Wè legim sa? Li bon pou 101 maladi. Kwè m si w vle. 101 maladi. So, depi w gon pwoblèm, chache kote zoukini w ye, chache nenpòt legim ou vle a, manje legim mes chéris. So, n ap bwase li, n ap bwase li. So, m mèt di w, zoukini an fin fèt kounye la, ok? Zoukini an fin fèt. Nou gen legim zoukini nou, men ni byen senp, si w pa manje vyann, ou pa bezwen ajoute anyen, depi w mete bon ti epis nou. Chèche konnen si w bezwen epis ke Mercila's Creations prepare a pou seasoning nan, fè m konnen. Ok? Fè m konnen, m ap fè w jwenn li. Ok? Kounye la, legim nan fin fèt. nou pwal ajoute yon ti zonyon ladan li, ok, nou ajoute ti rès zonyon an, men rès zonyon an, nou ajoute l ladan l, ou wè lè w fin mete ti zonyon sa a nan legim nan, mezanmi, mes chéris, legim nan fin kwit, epi ou pa kite l kwit ladan l non, ou kite l, ou sèlman bwase, ou fin met zonyon, ou bwase li, kounye a lè w pwal manje legim sa, epi w pwal tande zonyon sa a anba dan w k ap. Bon bagay mes chéris! Bon bagay, bon bagay, bon bagay, bon bagay. Ok? An nou manje an sante mes chéris. Kounye la, nou pral prepare zucchini a vyann nan. Sa san vyann, nou pral fè l a vyann, ok?